Ou konprann? Ki pou pataje eksperyans li ansanm avè nou. And then, kiyès ankò? Pa p gen okenn ankò lòt moun non, paske fò nou tande moun sa yo tou, man. Paske moun sa yo, man. Paske m pa ka konprann bagay sa, man. Pou mwen menm, man. Aye biznis mizik nou an, man. I don't get it, man. Like, malgre w siyen kontra ansanm avèk moun nan, man, pou l ba w yon sèvis, toujou gen ti bat bouch, man. E ti bat bouch sa yo, man, li pèmèt ke gen ti bouch pa gou ansanm avèk moun yo, man. Te ka pran kèk egzanp, wi, but pou sa pa fè gwo pwoblèm, man. Bon, nou ka toujou pran yo, wi, man, paske se bagay ki vivan, man. Se bagay tout moun konnen nan biznis lan, man. Nou ka bay egzanp de seri de djaz ki te gen dizon avèk de seri de moun, epi chantè a leve l deside li pa ka nan djaz sa ankò, l kite, epi sa w tande a la tou. Zen pete. So, my thing to everybody, man. Ou konprann? So, m pran non, man, like, ann big up kèk moun k toujou branche, man. N ap big up Juni, n ap big up Lodi, n ap big up Fevilien sou X a. Yo di a Fevilien pa ban motion, non. Sa k pase la? Yo, ban m voye, ban m tag li. Fò l branche mwen. Fevilien pa ka pa branche, lejann nan pa ka pa branche mwen. Ou konprann? Afè pa nou. N ap big up Vicky Larose. Vision Media. Ou la, ok, m gentan gon envite m ki gentan la. Big up. Peterson Benjamin Noël, but m abitye avèk yon lòt non sou X la. Anbasadè Peterson. So, jodi a la, nou pral pale yon bèl sijè, man. So, jan m di la, nou gentan fè entwodiksyon an deja. Poukisa kontra pa ka respekte nan HMI la, malgre kontra yo konn siyen. So, ban m mete w, ou la, ou avè m la, wi. Kòman n ap kenbe? N ap kenbe menm non YouTube la oubyen ki non n ap kenbe? A, m ap di menm non X la, Anbasadè Peterson oubyen? Oh, m pa tande w non. Eseye unmute mic ou pou wè. M pa konnen. M pa tande w la menm. M pa konnen. La, ou tande m la kounya? Oh yeah, kounya m tande w la. Yeah. Ok, yeah. Sa te ou menm, wi, la. M espere ke m kòrèk la, ou tande m trè byen. Trè, trè, trè byen. W ap pase byen la. Mwen renmen dèyè w la anpil tou, wi. Mwen renmen dèyè w la anpil tou, wi. Ya, se ti setup sa m genyen, e sa avè l m fonksyone. M ka ba w lòt vizyèl tou, ou konprann? Nou gen lòt ti bagay. Oh, m ka ba w tou, wi. Men m poko fini. M poko fini, but m renmen sa, m renmen sa anpil. M renmen sa anpil. Ya. Ou konprann? Ya. Monchè, jan m te eksplike w lan, man, m gon seri m ap eseye fè, man, sou jan biznis nou an ye a. Menm jan m konn fè l sou Space, sou X lan, ok? So, mwen te rive nan faz pati sa, e m konnen, m te di m ap gen w, epi m ap gen Alex kòm yon ansyen manadjè tou, ki pou monte. Trè byen. Ou konprann? Trè byen. So, pou pati sa, pou la, poukisa kontra pa ka respekte nan HMI la, ok? Malgre gen de kontra k konn siyen, man. E bagay sa toujou vin kreye yon ti bouch pa gou ansanm moun ki, de moun ki siyen kontra yo. Ou konprann sa m ap di w la? So, bon, se sa, e nou t ap pran pati sa. M pa konn si w tande feedback, genlè petèt mete yon kas, e kòmsi m tande yon feedback, yon retou. Mete yon kas. Ok. Pou w ka konprann mwen, pou w ka jere m pi byen la. Yeah, Perfect. Pase byen. Hein? Pase byen. Ya, m bloke retou la. Fè sa pi souvan, wi. Non, nou gen ti materyèl ki pèmèt ke, ben, non, men m panse ke, bon, m ap di tout moun ke mwen pa vrèman yon moun ki nan etchèmay la, jan anpil moun, By the way, pou m fè sa, sorry, prezante tèt ou, bay kostim pa m nan pou moun yo, ok, epi tou mete chanèl pa w la. Tou mete, si w te ka mete chanèl ou a anba tou, li t ap bon tou. Tou mete chanèl ou a anba lan tou pou moun yo ka tou al subscribe avèk chanèl pa w lan tou, pou di moun yo men kisa w fè nan chanèl ou a, men kisa w fè nan chanèl ou a tou. Paske chanèl ou a plis politik, ekonomik. Alright, fò m tou di moun yo sa. Li menm menm ki nan mond HMI. Gade la. Detay la. Gade la. Ok. Yeah. Sa se 6. Sa se 7. Yeah. So, by the way, nou menm, nou live sou plizyè platfòm la. Nou live sou X, nou live sou Instagram, nou live sou YouTube, nou live sou Twitch. Also, nou live sou TikTok tou. N ap stream tout kote nèt. Ok, m gen enpresyon sa m sa ti tag ke m genyen yo, yo gen pib ladan yo. Bon, pou le moman, se sa m genyen la, paske lòt yo tou gen. Men woulib la, se afè pa m li ye tou, men. Tou met woulib la tou. Woulib la, se afè pa m. Met woulib la nan ekran tou, sa afè pa m. Non, m gen lòt yo, m gen lòt konpayi ki pa nesesèman bezwen. Ok, ok, ok. Men m panse ke n ka ale avèk sa la. E menm Peterson Benoel la, se sou li ke m egziste nan tout platfòm yo. Bon, mwen se yon ansyen diplomat de karyè ki fè ansanm d'eksperyans nan fonksyon piblik an Ayiti, sòti nan nivo ki pi ba pou monte nan nivo ki pi elve a. E mwen se ekonomis, e m pratike li tou, men m fè plis tan m ap fè relasyon entènasyonal, e m te rive pase nan yon bann fonksyon an Ayiti, e dènye pòs ke m te okipe, se te anbasadè prè d'Ayiti o de la CARICOM, e kote ke nou gen chans pou nou te reprezante Ayiti nan nivo sa. Bon, depi kèlke tan, mwen plis ap fè dosye pèsonèl mwen, konsiltasyon pou moun ki bezwen sèvis an Ayiti. Pa egzanp, m fè konsiltasyon pou sektè prive, pou antrepriz, ede yo pou yo kapab prepare de dokiman, sitou dokiman ki lye avèk kesyon komès, komès entènasyonal. E egalman, mwen ap dirije yon antrepriz ki rele Woulib e ki ap eseye grandi, e n ap travay sou plizyè pwojè. E an gwo, se sa, e m anime yon balado, yon podcast, e ki pale un peu de tout, men ki toujou lye avèk sa ke mwen menm mwen konnen. E lòske m pa gen ekspètiz la, tankou jan w envite m nan la, e mwen chache moun ki pou pote vwa ki manke lòske mwen pa ka abòde yon sijè. An gwo, se sa. Pè de fanmi, m gen timoun, madanm, se sa. Trè byen. So, kounye a pou n rantre nan sijè a, e m panse piblik mwen an byen edifye, yo gentan fè konesans ansanm avè w, but, men kote nou plis itilize, social media nou plis, platfòm nou plis itilize, tout moun yo gentan konnen sa deja, se X, ou konprann? Sa e lakay nou, ou konprann? Mwen branche la sou li tou. Ou konprann? Ya, branche sou li, sou yon lòt computer ke m gen anfas mwen la. Ok. M ap gade la. Monchè, nou fè ti deba sa plizyè fwa sou entènèt la, men se, jan m di l lan, sou platfòm Elon Musk lan. Ok. Wi, so basically, like, toujou gen diskisyon sa, men. Jan n konn di l, toujou gen ti bat bouch sa sou platfòm X lan. Kote toujou gen ti pwoblèm kontra nan biznis mizik nou an. E malgre fwa, moun nan konn siyen kontra e l pa respekte kontra. Ka ba w egzanp trè senp, tou dènyèman la, bon, nou ka di 5 mwa de sela, yon executive producer, men, depanse prè de 100 000 konbyen dola nan yon atis pou kanpe yon djaz, atis la deside l ap kraze djaz la, li pa sou chante nan djaz la ankò pou l al nan yon lòt djaz. Èske w konprann sa m ap di w la? So, e gen de fwa tou, ou konn gen yon kontra ki siyen, tankou lè yon kontra ki siyen avèk yon konpayi pwodiksyon ki pou fè yon espektak, ki pou fè yon event. Sa moun nan te di w la, l ap ba ou a, li pa ba ou l nan sa. E toujou kreye yon ti moman de panik antre de moun yo, men. M toujou ap mande, men, sa k fè sa? Paske nan lòt makèt la, men, lè w mande yon sèvis nan men yon moun, ou konprann sa m ap di w la, li ba w sèvis la egzakteman, e lè sèvis la pa respekte, gon kote moun nan rele w, e sa nou konnen nou toutan n ap tande l la, ou tande moun nan sou, li sou moun nan, èske w konprann sa m ap di w la, li sou konpayi an, èske w la? Epi sa rive, ou konprann, malgre nou toujou ap plenyen, nou toujou ap plenyen de sa, men bagay sa yo pa janm ka fèt nan kominote nou an. Sa k panse k fè sa? Mindset nou konsa oubyen kòman? E m ap di tout moun ke mwen pa avoka, men m panse ke aprè tan dane deksperyans nan peyi Dayiti, e mwen menm mwen siyen anpil kontra tou, e paske chak fwa ke ou gen yon angajman ke ou pran avèk yon konpayi pou prepare nenpòt ki sa li ye pou ou, paske mwen vann sèvis, menm jan avèk mizisyen yo, e m oblije pou m ap siyen kontra tou. E kontra yo defini tèm ke sèvis la ap fèt oubyen sèvis la ap vann. Men, antanke Ayisyen, youn nan bagay ke m panse ke ki ekstrèmeman enpòtan, ki ekstrèmeman enteresan pou nou ka konprann, se sitiyasyon kote ke nou, kiltirèlman, nou pa kwè nan sistèm lajistis. Gen yon bagay ki anpil nan nou repete, manman m, petèt manman w tou, depi yon moun mennen w lajistis, moun nan pa zanmi w. Wi. Se de bagay ki repete anpil nan kominote nou an, ki vin fè ke li ekstrèmeman difisil pou ke nou jere dosye nou, kontansye nou, o nivo de la jistis. Mentnan, ki di jere kontansye nou nan lajistis, sa siyifi ke se chache yon entèmedyè ki se yon reprezantan Leta, ki gen yon otorite pou sa, e ki pou jere kesyon sa. Mentnan, etan done ke lajistis se yon bagay ki koute chè, e ki sa lòt sosyete yo fè, yo di tèt yo, olye ke m ale lajistis, pito ke mwen fè yon fòm de prevansyon ki pou anpeche m al lajistis. E prevansyon sa a, li rele kontra, e kontra a se li menm ki prale, e m te kapab di, trase tout grann liy ki pou di ke, ekoute, men kòman n ap, men nan ki kad ke n ap fè sa n ap fè a, 1, men nan ki jan, si toutfwa nou fè siksè, kòman pou n sòti. Bon, pa sèlman siksè, sa k pi enpòtan le pli souvan, si gen pwoblèm, litij, men kòman pou n sòti. Men gen yon bagay le pli souvan nou toujou bliye, se kòman n sòti lè gen siksè. Sa vle di ke.